Every Tuesday, 2 p.m., Kafou Kreyòl, coming at you. Good evening, you're watching Caribbean Images. Peter Pushan, your host on today's show. Carrier Solages, Nassau County Legislator. On today's show, n ap raple w fèt drapo ayisyen pou 18 me ane sa. Fèt drapo ap fete Akayè, patou nan New York, Washington DC. Nan pwogram sa, Premye Minis Lamothe te o Kap Ayisyen nan ouvèti sou zafè edikasyon avèk minis de ledikasyon nan pwogram sa avèk Caribbean Image. Rete branche avèk Église de Dieu de Galilée, Pastè Sauveur Métayer. Rete branche avèk Caribbean Image. With us, Nassau County Legislator Carrier Solages. Can you tell us about the health fair today? Thank you very much, Mr. Pouchon. It's my pleasure to have you here at this health fair. This is our first annual health fair in Elmont, and I'm very glad that so many people came together. Well over 150 people came today to learn more about how to take better care of themselves. Se vrèman enpòtan ke nou pran plis, nou fè plis atansyon avèk sante nou, paske nou gen yon kò, Jezi ba nou yon kò. So vrèman, this is a good opportunity for us to learn about how to take better care. In the African American and Caribbean community, we have a higher incidence of heart disease, diabetes, mental health, you name it. As a result, that means that we must take better care of ourselves. So I was able to bring together different health partners, people who are specialists with nutrition issues, people who are specialists with heart issues, people who are specialists with diabetes, so that to educate people here. No insurance was needed. People received free checkups. We're going to have another health fair like this in October. But it is my job as a legislator to provide services that help people in the here and now. Thank It's my honor to do this. Thank you. All right, thank you. Yo di nou s on modèl pou tout djaz ki vle byen fè l. Leve peyi byen wo, pa janm desevwa yo. Gen sa k fè jalouzi pa vle ban m kredi. Olye yo remèsye n, yo pito fèmen je sou tout chimen nou fin trase. Pran fòs ke yo bliye. Ayiti n fè bagay, Panama se pi rèd, lemonn antye nou fè. Bagay sou bagay, woy! Konpa! Nice together. Respekte. Matinik kou Bèljik, ou ka menm pale de Zenit. Nan konpa yo di nou s on referans, oh. La Gwadloup di nou bon gou. Is a popular forum that is dedicated to provide news, entertainment, sport, political, and community issues. Our mission is to provide quality programming to the community. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Dr. Alan Rosen, and I'm a chiropractor. We have two offices, one in Queens at 95-08 Queens Boulevard in Rego Park, and the other one is in Brooklyn at 1672 Flatbush Avenue, the corner of Avenue I. The phone number for both offices is 718-275-1313. We try to accept different types of insurance plans, but if you have no insurance, don't worry, our fees are reasonable. And of course, we're open in Queens every day except Sunday. In Brooklyn, we're open Mondays, Tuesdays, Wednesdays, and Fridays. We have people in the Brooklyn office that speak French and Creole for your convenience, and we'll be happy to help you fill out forms if necessary, if you need our help. So don't forget, you can call us or reach us at 718-275-1313. We'll offer you the free consultation examination. Just mention that you're listening to this radio program. We are here to help you. We want to make you feel better. If you're suffering with any pain in the neck, along the spine, the lower portion of the back, any nerve problems that could travel or radiate into the arms and into the fingers, or problems from the back going into the legs and even into the feet, we might be able to help you. So don't forget, 718-275-1313, and don't forget what we say, Vin check him, N ap kontan. Have a wonderful evening. Thank you. DVD, yon dènye chans avèk Caribbean Image Studio. Bonswa, Lima Jean-Claude, PC Repair, pa bliye 718 734 56 82 pou tout pwoblèm computer. E bonswa Kafou Kreyòl, sa k ap fèt tout kominote a. Ayiti cheri. abèy yo va vole, lè bèl flè yo va leve. Lavi va souri, lè nan tout kè. Telefòn adrès la ankò se 1796 Nostrand Avenue, antre Clarendon e Avenue D. Telefòn kago a se 10 718 826 26 75. 718 826 26 75. Men telefòn pòtab mwen, si le fo, an 917 704 0021. Pa bliye Peter Pouchon, nou pote kèlkeswa vwati, machin, gwo kamyon, ti kamyon ann Ayiti tou. Toujou Waji Shipping. E nou fè w jwenn machin ou nan dans les délais 22 jours, 1 mois. Pharmacy. We're located at 3601 Church Avenue on the corner of Brooklyn. We're a full-service pharmacy, which means we do basically every pharmaceutical services. We also have pickup and delivery services when needed. Or we ask that you give us a little notice. We'll send somebody over to pick up your prescriptions. For every new customer, we will also give you a 450 Metro card, and we're willing to call your doctors so you don't have to worry about transferring your prescription. We're very involved in our community. We speak French, Creole, English, and if there's anything you need that you don't see, please feel free to ask. Our telephone number is 347-533-8019. We have a friendly staff, and we will be willing to do basically anything you want once you're a member of our community. You will never regret coming to HealthNet. Thank you. Tout a déchaîné entre les deux clans quand l'équipe de MeToo a kidnappé le bras droit de l'influent chef de gang, Docteur Love, pour une affaire de 20 000 dollars mal liquidée. Ou gen 24 è tan pou ban m Don Tony. Que fera Docteur Love pour libérer son bras droit séquestré par le gang de Don Tony? Une question qui reste pendante. Yon dènye chans, un film qu'il faut absolument voir. Ok, sa se biznis pa m. Di m kilè w a sispann pale papye sou sa k pa konsène w. Se de fo moun k ap pèpène. Veye zafè moun k ap chache wè pou ba lamizè. Hey, il n'y a pas de sot métier. Nanpwen moun k ap travay tout jounen pou l pa manje yon pen. Ah wi, Bondye bay moun de men de pye. Il suffit ke w fè brenn ou mache pou sove de gouden. Hey, hey. Kilè w a sispann babye? Di m kilè w a sispann babye? Babye sou sa k pa konsène w. Oh, oh. Se de fo moun k ap pèpène. Sa se pa manti. Veye zafè moun k ap chache wè pou ba lamizè. Poutan, chak fwa yon nonm ap degaje l, egri ki poko pran konsyans, pran plezi pale l mal. Yo kritike menm malere k ap fè efò, san yo pa reyalize edikasyon fanmi k ap fèt nan vann dlo. Woyoy. We are back with Caribbean Images. Sa k ap fèt, festival konpa nan Miami pou fèt drapo nan Fort Lauderdale e nan Miami. Anpil aktivite pou fèt drapo nan Brooklyn, Flatbush, Canton, nan Flatbush Vendor Market. Anpil aktivite sou Nostrand, Yo Yo Family chak ane monte pi wo e Parad Ayisyen ap fete 17 an, 10 an avèk Ernst Emmanuel, Haitian Day Parade sou Nostrand Avenue. Ane sa, Kreyòl la is back pou fete 10 an avèk Haitian Day Parade, anpil bikolò, anpil float sou Nostrand Avenue. Rete branche chak samdi, chak madi avèk Caribbean Image for all the latest with the Haitian community, with the Caribbean, African American community. Nou te gen Premye Minis Jean Marie Clerc sou pwogram nan, nou te gen mizik Ti Micky, anpil aktivite avèk Caribbean Image. N ap salye tout fanatik Caribbean Image yo. Anpil aktivite, toujou rete branche avèk Caribbean Image. Nou prale depi Église de Dieu de Galilée, kote ke Pastè Sauveur Métayer te fè yon ti pale avèk kominote a. Kèk tan nou pa wè Pastè Métayer. N ap salye Doktè Kechel Almasy, n ap salye tout moun ki sipòte Caribbean Image, tout zanmi ki pa janm lage Caribbean Image, pa bliye website nou, caribbeanimagestv.com. Rete branche avèk Caribbean Image. Fanatik djaz la, nou fè 10 sou 10. Èske nou pare? 10 sou 10, 10 sou 10. Haitian Day Parade and Haitian Spring Fest. Deux grands événements offerts par la communauté haïtienne au monde entier bouclent cette année son 10e printemps. Venez fêter cette année encore ce beau défilé de la fierté haïtienne en diaspora ce dimanche 27 mai 2012, Memorial Weekend. Rassemblement Nostrand Avenue, Brooklyn, à partir de 11 heures du matin. Tout moun alawonnbadè, kote troupe de danse, bann a pye, vin bay patisipasyon pour le rayonnement de notre culture. Venez apprécier ce défilé spectaculaire de fanfares, de chars allégoriques avec rois, reines et princesses. Ane sa se rèl. Habillés jambes de bois, Fred Cash, Black Misty Rara, Brothers High, troupe de danse, plus le groupe Zétoile. À la fin du défilé, Haitian Spring Fest continue en nourriture et divertissement pour toute la famille. Plus high profile DJ stars. Animation musicale sur le podium, le groupe Créola. Ce dimanche 27 mai 2012, fête des mères haïtiennes, Memorial Weekend et puis Haitian Day Parade and Festival. C'est une fierté nationale. Info www.haitianparade.com ou 646 84 76 26.